Kot vi anpami la? Mwen menm tout ti jèn, ma tout ti sanm, e vye granmoun ou ye m ap pale avè w renmen avè m. Fout pa pral lage m! Lè fini e pa manje fout m on souflèt ou pa remèt li. E laj ou ye? Kòman moun fè w bon on souflèt, m kanpe dèyè w pa remèt li? E pwoblèm mwen genyen. Li yon ti chiwawa wi. Li ka timoun da. Men li awa. E bwa dous. Son sal. E pa nèg la mesye. E pa dlo sot vann nan lari a pou dayè moun chwazi pou vin kanpe. Machann dlo, ok. Bon m tap vann dlo, bon, si m tap vann dlo sa ou tap mande m achte. M tap mande w achte. Depi sou jan m wè w sal la mwen m pa tap mande w achte. Kiyès, kiyès? Ou ka wè pantalon sa nan mouda w gen nenpòt 3 jou sou ou. E ou menm menm pa la menm sant ou m pa ka pran la. Menm ba yo santi si sou ou pa menm wont menm. Aprè ou vin kanpe nan lari a pou wè m ap pase pou rele m al benyen tire chankanny sa yo sou ou a pou rele m tande mesye. E pa fòt ou non mwen k te rele w. Èske w wè m sanble a moun pou te rele tou? Ou pa konn ran w? Kiyès sa? Èske w pa konn ran w? Wa vle di ou ti medam ki konn ap kanpe sou twotwa yo ou pi bon timoun ke yo? Ou pa tou wè sa? Gade figi ti fanm nan. A vle di ou menm e sou twotwa ou vin kanpe la ou menm pou yo ka rele w pa vre? Ou se youn nan ti demwazèl ki konn kanpe sou twotwa yo. Monchè nan mèd tande. Se yon djòl ou. Gade yon tenten. Gade yon bèk ou ankò. Ou wè se te pa pou bagay la mwen m tap boure menm nan figi w. Ey mesye boure, boure. Boure non. Sa pou boure, boure.